On Didier Ayisyen ki ap di fè wana mache, on Didier Ayisyen k ap di moun ann boule on 1000 goud, on Didier Ayisyen ki se chawa pete, on Didier Ayisyen k ap di lekòl avèk chawa sa wi pito, l ap fè moun yo repete chawa. Se menm nèg sa k ap fè mizik pou moun danse, toutouni k ap pale fanm mal. Epi se menm nèg sa pou kanpe kounye a w fè yon pòs, li ekri o medam sispann fè foto, videyo, ou pa toutouni paske ou pa konn kisa w ap ye demen. Men, e menm pa ka konprann bagay sa, jenès ayisyèn nan li lè li tan pou n kale je nou, pou n kale je nou paske yon nèg konsa, m ka di yon ava. Wi. Fò m di w nòmalman la, m gen yon patnè m ki se J-Baby Orlando ki pase kote m, epi misye moutre m yon pòs. Bon, etan done ke ou konnen ke malerezman pèp ayisyen an, yo pa gen modèl, moun ki te ble, jodi demen l ka nwa, epi misye moutre m yon pòs ke yon DJ fè, yon DJ ayisyen ki kontribye nan fè moun konn sa rele krèy, paske se li menm ki te fè pwomosyon pou li, yon DJ ayisyen ki ap di fè wana mache, yon DJ ayisyen k ap di moun ann boule on 1000 goud, yon DJ ayisyen ki se chawa pete, yon DJ ayisyen k ap di lekòl avèk chawa sa wi pito, l ap fè moun yo repete chawa. Se menm nèg sa k ap fè mizik pou moun danse, toutouni k ap pale fanm mal. Epi se menm nèg sa pou kanpe kounye a w fè yon pòs, li ekri o medam sispann fè foto, videyo, ou pa toutouni paske ou pa konn kisa w ap ye demen. Men, e menm pa ka konprann bagay sa, jenès ayisyèn nan li lè li tan pou n kale je nou, pou n kale je nou paske yon nèg konsa, m ka di yon avadra konsa, m ka di yon vagabon konsa, menm jan premye minis lan te di l pral danse l, paske ou wè menm premye minis lan, menm moun yo, ce sont des sous-hommes. E pa lefèt ke yon moun koni, l popilè, oh, kounye a, Bòs Benson, m rayi l, e DJ m ye, Bòs Benson pa vle wè misye. Mwen menm m kanpe tout bagay ki imoral. Li lè li tan pou n konprann ke, hey, sèvo ka chanje. Sèvo ka chanje, men, ou pa ka vin pran pòz moralis ou la. Dayè, tout mizik nou fè yo, se di medam yo fè tenten. Epi jounen jodi a, ou kanpe w ap vin di, oh, medam pa mete sou tout TikTok, tout bagay yo, e pa sa w fè. Se ou menm ki se pwofesè k ap pwone bagay sa a. Epi jounen jodi a, ou pa wont. Epi w ap gen de Ayisyen anba pòs sa ap di, oh, bravo, bravo, bravo. Bon, se ou menm k ap fè mizik, se ou menm k ap mande yo danse toutouni. Epi malerezman, pèp ayisyen an, yo pral di w Bòs Benz egri. La vérité reste la vérité. Ou pa ka pran verite a pou vire l pou fè l pa verite. Non pa m se John G. Benz Bòs Benz. Si yo fè l, nou ka fè l tou, ou menm ki jèn. Met sa nan tèt ou. Yo di w, yo konn di les paroles s'en vont, les écritures restent. Kounye a pa gen bagay konsa. Pawòl yo pa ale menm paske depi w anrejistre l li tou la. Ke w te mete sou Facebook, ou efase l li la pi rèd. An nou pran konsyans. Malerezman moun ki ta sipoze nan prizon se yo menm k ap fè lalwa. Moun ki ta sipoze ap pale se yo menm ki bèbè. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Antouka, ou menm ki ap tande m ki jèn, si yo fè l nou ka fè l tou. Nou bezwen de DJ k ap bay valè a vrè bagay, k ap pale, k ap di elèv, timoun yo al lekòl, ann pran lekòl oserye. Nou bezwen de moun k ap preche pou di, fè mizik pou di, pa boule 1000 goud, fè 1000 goud lan, se vre, se vre n ap viv, n ap gen pou n mouri, men nou pa menm genyen l. Ann fè mizik pou n di moun yo ann fè 1000 goud. Nou pa menm fè 1000 goud pa ane, gen nan nou k pa fè l. Ou menm ki ap tande m la, ou menm ki DJ, ou menm ki atis, fè mizik pou di yo, lè w boule, epi pran pye bwa ou koupe l la, ou fè chabon avè l la, se ou menm k ap mouri. Lè w fè yon wout la, wout sa a ki ka ba w lavi an, lè gen manifestasyon ou koupe l la, ou kraze l la, se ou l p ap bon. Lè kòmsi yon machin yo fè pou yon ponpye, yo fè bay kòm kamyon ponpye pou lè gen dife pou bagay, kou nan kont, kou gen pwoblèm ak moun nan, kou nan kont ak gouvènman, kisa w fè? Ou pran l, ou boule l, fò w fè moun yo konn sa. Nou pa gen kote yo fè wout, yon kamyon yo lwe pou fè wout la, nou pran l nou boule l. Se sa nou bezwen, lè mizik pou n di lajenès ayisyèn, an nou panse pou 50 an, an nou panse tankou lòt gwo peyi yo ap fè l. An n sispann bay sa k pa merite valè, valè. Ou menm ki pral kòmante, ki pral di sa w pa bezwen anba videyo sa, ou pa oblije pale. Pa lefèt ke w gen dwa w ka ekri, e pa tout fwa w oblije pale. Pa bliye ke lè yon moun pale, dèfwa se yon son l pouse. Ok? Li rive sou ou, se lè w aksepte li rive sou ou. Non pa m se Jean G. Benz, Boss Benz. An nou pran konsyans. Seul Dieu et les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye. Ou pa enbesil. M konprann ou menm DJ, ou pa rive lwen lekòl. M konprann se nòmal on dòn sekonda. M konprann DJ, se nòmal. Lè w valorize ou menm si w pwofesè, se nòmal kounye a pou n gen edikasyon. Sa yo di w, si w bezwen fè lagè avèk on pèp la, nan tan n ap viv lan la, ou pa bezwen tire l ak zam. Al nan sistèm edikasyon an. Fè l konnen kisa? Fè l konnen ke lontan te gen jèm Ayiti. Ou wè tout tan Fidel Castro fè sou pouvwa, tout bagay ou wè k ap pase la Kiba, Depi nan lekòl tou piti yo aprann ti kiben an pou l pa vle wè ameriken. Yo aprann pou l renmen peyi l. Si nou panse tankou vye DJ tèt chaje sa yo la, Mwen nan yon vye djèd sal tou nan tèt li an la moun sa yo si nou konprann se moun sòt pa chèche non sa yo mouri nèt se timoun tou piti yo poun fè al ap etidye ayiti pou fèl konprann ke li dwe viv nan peyi an li pa dwe chita poul kwè nan peyi etranje fòl renmen peyil ameriken pap vin renmen ayisyen pou nou ameriken pap vin renmen ayiti kanadyen pap vin renmen ayiti se nou menm ki pou renmenl Nap kòmanse bay tèt moun, vrè moun valè, se lè nou mete lòm kil fo a la plas kil fo. E nòmal, nou pran yon DJ ki pa menm konn li byen, nou metel anbasadè kisa sa, se nòmal, on donne ce qu'on a. Gen bagay jan w wè moun nan ap bagay, se fatra lap pale w la, se fatra ki nan tèt li. Se sak fè, lè w prann konsa yon premye minis ap site yon non yon DJ konsa kap pale fanm mal nan mizik. Kòmsi manman w pa t yon fanm. Non pa m se Jean Benz Boss Benz. Tout moun ki fache, al nan mache, la vérité blesse. Le mensonge tue. Li ka fè w mal tout sa m di an. Men a 200 pousan, tout sa m di an nou konnen se verite l ye. Se menm moun sa yo k ap fè n vote pou 1000 goud. Menm moun sa yo k ap fè mizik. At the end of the day, yo gen ti kòb nan pòch yo. Ayiti pa janm avanse. M konnen gen anpil nan nou, se foli. Yon bann foli, foli, foli malfektè n genyen. Fè koupe fè. Jezi pi fò.